Zanmi pa m sa k ap fèt? Èske w branche w ap bouje? Non pa m se James se nèg China a. Mesye ret branche le chiffonnier. Nan videyo jodi an m pral di w 3 rezon ki fè ke ou p ap janm milyonè e kòman w ka chanje sa. 3 rezon ki fè ke ou p ap janm gen kòb, ou p ap janm rich, ou p ap janm lib finansyèman paske ou pa respekte 3 prensip sa yo. Donk, lè m fin sou 3 prensip sa yo, men w a pran desizyon, èske ou pral pran, fè de chanjman nan lavi w pou w respekte prensip sa yo, paske si w pa respekte prensip sa yo, m garanti w, noir sur blanc, 100%, bon, 1000% menm si w vle, ou p ap janm anyen finansyèman. Premyè rezon an, ou pa edike finansyèman. Ou pa gen okenn edikasyon finansyè. Edikasyon finansyè zewo bare. Ou di mwens, m pa konnen, gen lè w fè 10 sou 100. Edikasyon finansyè se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Fò w konprann lajan. Paske, kèlkeswa bagay ou bezwen konprann nan, fò w pran san w pou etidye l. Lekòl, kote nou tout fè edikasyon nou, se lekòl, se nan inivèsite, se lakay nou. Ok. Lakay ou, pwobableman paran w pa t ba w l paske yo pa genyen l podyab. Yo gen love, men yo pa gen konesans pou yo ta ba w. E lekòl la li menm sa a menm m ret kwè se yon konplo. E yo aprann nou tout bagay sof lajan. E m gen dout sou sa, m pa ka di, m ka byen san sa m ap di an, nan afè lekòl la. Men m sispèk menm se yon konplo, nèg yo bati sistèm nan menm konsa pou yo ka abore nou. Ok. Pwobableman se pa vre, but li plis sanble yon konplo nan je pa m. Paske yon bagay osi enpòtan ke lajan, ki règlemante vi tout moun isiba sou tè sa a, epi pou nèg yo pa montre nou mèrd nan bagay sa a pandan nou lekòl e nou fè prè de 15, 15 e plis ane lekòl. Donk, si sa se pa yon konplo, a di m sa sa ye. Epi, se nan inivèsite menm bagay la. Lè w al nan inivèsite, w aprann yon pwofesyon, e ou gen dwa gen lisans, mastè, PhD. Men, o final, ou pa aprann gran choz vrèman. Gen ti inivèsite yo montre w de twa ti bout bagay, men ou pa aprann gran choz an se ki konsène lajan. Donk, sa vle di ke, si w menm ou vle fè siksè finansyèman, sa vle di ke ou menm fò w ale, fò w edike tèt ou. Donk, difèt ke w pa gen okenn edikasyon sou koze lajan, yon sèl bagay ou fè a lajan, lè l vin nan men w, e depanse l. Bon, gen moun ki yon ti jan pi entèlijan, lè l vin nan men yo, yo just pran l, yo depoze l labank. Yo mete l yon kote. Ok, se sa yo montre nou. Donk, se sa nou fè. Donk, e nou pa konnen pou nou envesti. Nou pa konnen pou nou al chèche plis enfòmasyon an se ki konsène lajan. E sa fè, nou rete n ap blame moun ki gen kòb. Nou di moun ki gen kòb ap toujou gen kòb. Pou ki rezon moun ki gen kòb ap toujou gen kòb? Paske yo menm, yo gon yon jan yo konprann lajan, gon bagay yo fè avèk lajan, ke ou menm ou pa fè avè l. Donk, ou menm k ap tande videyo sa a, kisa pou ta fè? Se kòmanse edike tèt ou sur le plan financier. Pa egzanp, gon ti liv ke yon otè afriken ekri, e ki rele Ricardo Kanyama, La chèvre de ma mère, m ta konseye w ale achte liv sa a, li l. Ou pa ka vle, w ap reve libète finansyè, ou pa konn yon mèrd sou koze lajan, epi yo di w men yon dokiman ke w ka ale w al konsilte, menm lè w ta peye yon ti kòb pou li, pou w aprann, pou gen bagay la, epi pou di w p ap fèt. Epi pou panse ke ou pral gen kòb dans les jours à venir, dans les mois à venir, dans les années à venir. Amwen ke w ta genyen lan loto, e genyen lan loto an, ou pi vit yon eklè frape w ke w genyen lan loto. Ou konn sa sa vle di? Yon kout zeklè tonbe sou ou. E pa bagay ki fèt souvan non. Ke w genyen lan loto. Ou gen plis chans sa. Donk, w a di m sa w ap fè ou menm. Dezyèm rezon. Anfèt, ban m fini avèk premyè rezon paske li enplike dot choz. E, difèt ke w pa konn anyen nan afè lajan, ou pa edike finansyèman. Lè kòb tonbe la men w depanse l. E ou menm depanse plis ke sa w fè, ou vin gen sa yo rele dèt. Anpil nan nou la gen dèt. M ap pale de dèt moun ki nan real estate, jan de bagay sa, paske gen bon dèt, gen move dèt. Men, ou gen de dèt a la konsomasyon. E, ou achte kay, ou achte machin, ou gen yon pakèt bil ke w ap peye, sitou moun ki aletranje yo. Gen yon pakèt bil ke n ap peye, e bil sa ap sot nan ti salè ke y ap ba nou, ti degaje n ap fè a, ki vin fè ke lè w nan ti degaje sa a oubyen nan djòb sa a, ou oblije mache sou X, sou 13 ou pou pa pile 14 ou, e tout sa. mèt travay la oubyen direktè a oubyen m pa konnen whatever sipèvizè a di w, ou oblije fè l, e sa fè gen de moun, menm lè patwon ta pre, sitou medam yo, menm gason tou jodi a, paske moun, moun, chen, chen ak chat, melanje ak chat, tout bagay. Donk, e pou yo prèt pou yo ta kouche w, ou prè pou fè l. Pou ki rezon? Paske ou pa vle pèdi travay la. Ou konnen si w ta mal pale a patwon w ta di l non sesi sela, demen se pou w gen dwa pa gen travay oubyen mwa pwochen w gen dwa pa gen travay. E si w pa gen travay, ou pa gen okenn savings, ou pa gen okenn lòt aktivite k ap ba w kòb, donk ou pral nan tout sa k pa bon. Donk, lè w pran konsyans de eta sa a, si w ta lan eta sa a, lè w pran konsyans de sa, ou ta sipoze revòlte epi pou w di non. M te gen dwa fèt pa t gen kòb. Nan moman m ap viv pa t gen kòb. Men m pa sipoze mouri pa gen kòb. Paske ban m di w, ou wè jodi an la, 80 pousan e plis moun, sa m pral di w lan la, se yon bagay ki tris, ki fò, tande l byen, 80 pousan e pik, sa vle di 80 epi n ap monte, 85, 90 pousan moun k ap viv sou latè beni, yo fèt pòv, viv pòv, mouri pòv, san Jezi. M ap repete sa m di w la ankò. 80 pousan e pik moun sou latè fèt pòv, viv pòv, mouri pòv epi yo pa sove. Bon, m pa konn si w kwè nan afè sali an men menm mwen kwè ladan l, m kretyen. M believe m ap tann le retour du Christ mwen menm. De pye fèm. Men ou menm, si w ta kwè tou, poze tèt ou kesyon sa a, Gon pakèt bann moun ki non sèlman pap sove, men ki sou tè sa a ap mal viv, mal pase. Sa vle di moun sa yo fè zewo bare nan jwèt lavi an, zewo bare. Donk imajine w jan sa tris pou moun fèt pòv, viv pòv, mouri pòv, epi l pap sove anplis. Men m pa vle imajine bagay sa. Donk se sa fè m ap fè ti videyo sa yo pou m pou m so pou m fè la sonnette d'alarme nan zòrèy nou, pou nou kapab di non, mesye, mesye dam, fò nou konfòme nou la, fò w chanje fizi w depol. E di fèt ke anpil nan nou gen dwa pa gen kòb, ou di mwens nou nan sitiyasyon finansyè ki prekè, ki vin fè tou gon movèz tandans an se ki konsène lajan. Di fèt ke w pa gen kòb, ou wè se kòb la ou pa gen an ki ba w pwoblèm nan vi an, ou di non, lajan se kòman ou di pawòl la, se bagay de tous les maux. Se sous tout pwoblèm. Men w pa wè se paske w manke lajan. Se mank dajan ki sous pwoblèm ou, e pa lajan vre, lajan an net li menm, lajan pou ryen. Se paske w manke l ki fè ke w gen yon pakèt pwoblèm ke w genyen. Dezyèm rezon, ou pa konn vann. Sa pa enterese w pou al pran yon kou pou fòme tèt ou nan afè vann. Ou di non men m pap vann, men m se yon travay biwo m benyen, se yon djòb biwo m bezwen, tout bagay sa yo, ou pap vann. Enben m ap di w, zanmi pa m k ap gade videyo sa a, si w pa antre nan lojik pou w ap vann, enben ou se yon moun afè kòb la se bliye sa. Bliye sa. Si w ap reve afè gen kòb se reve je klè paske sa p ap janm rive. Bliye sa. Fò w aprann vann. Ou gen dwa pa p vann avèk yon moun fas a fas, ou gen dwa aprann vann sou entènèt pa egzanp. Sa se yon mwayen tou pou w aprann vann. Paske jodi an la avèk ekonomi dijital la, anpil moun ap achte sou entènèt. Ou pa menm bezwen wè moun nan fas a fas pou w pale ansanm avè l. Donk aprann teknik kòman pou vann sou entènèt, kòman pou fè piblisite, kòman pou fè marketing, jan de bagay sa yo. Gen plizyè kou kote ke w ka fòme w nan plizyè lang, nan lang ou pale a, gen kou an kreyòl, gen kou an fransè, an anglè, an espanyòl, whatever lang ou vle an, w ap jwenn de kou monte, sou menm, gen de bagay menm gratis ti cheri ke yo ofri, ale kòmanse pran enfòmasyon sa yo. Aprann vann, m ap gen pou m fè yon lòt videyo sou afè vann nan, moun konprann lè y ap pale de vann de kisa y ap di. Twazyèm rezon. Twazyèm rezon an, ou gen de trè movèz abitid. Sa yo rele an anglè bad habit. Ou gen de trè movèz abitid. Gen de abitid ou genyen, si se pou yon evènman ou sitiyasyon nan lavi an rive w ki pou souke tout anndan w, ou di, e, Fò m chanje fizi m depol. Ou p ap janm chanje fizi w depol pou pran de bonnes habitudes de préférence. Non sèlman ou gen yon seri de movèz abitid an se ki konsène lajan, akoz de ou se yon analfabèt finansyèman, men ou gen yon seri de lòt movèz abitid tou ki anpeche ke w avanse nan vi an. Pa egzanp, ou gen dwa se yon moun ki asosyal, ou pa konn kòman pou w pale a moun, paske depi ou pral nan fè biznis, paske se mwayen sa pou fè pou gen kòb, fò w fè biznis, donk fò w souriyan, fò w renmen moun, fò w pale a moun. Men si w se yon moun ki toujou boude, ki toujou bagay, donk abitid sa yo p ap mennen w ankenn kote. Ou gen yon seri de movèz abitid tou depi lè w leve le maten jiskaske w al dòmi, ki pa p itil ou, okontrè ki detriman w, k ap detwi w. Difèt ke abitid sa yo pa touye w yon sèl kou, ou gen dwa pa wè sa. Ou di mwens ou gen dwa wè sa, men w pa, sa pa, sa, ou di non se kòm de ryen netè, gen anpil moun ki konsa, yo pa mouri, ou pa wè annik leve la yon jou maten yo mouri. Donk ou di bon, men ok, abitid lan p ap touye w, men abitid lan gen dwa pa touye w fizikman, men l ap touye rèv ou. Rèv ke w cheri an, ke w ap reve je klè a, l ap touye l. Donk, si ou menm ou pa fè an sòt ke ou dekouvri abitid sa yo, movèz abitid ke w gen lakay ou, tout moun gen movèz abitid, men gen yon seri de movèz abitid ki pi anraje ke dot. Si w pa fè an sòt ke ou chanje fizi w depol, pou kite movèz abitid sa yo, pou pran de bòn abitid de preferans, enben, zanmi pa m k ap gad, ou menm k ap gad videyo sa a, m ap di w ke afè la, fè lajan an, se bliye sa. Afè libète finansyè ke w ap cheri an, se bliye sa. Afè bèl, bèl bagay pou wè pou ta wè, pou ap fè bèl vwayaj, pou gen kòb, pou ap fè vwayaj, pou ap achte sa lide w di w, ok, pou ap fè de plan sur, pou le futur, tout bagay sa yo, pou madanm ou, pou mari w, pou pitit ou, pou fanmi w, enben se bliye bagay sa yo, paske bagay sa yo se reve je klè, yo p ap janm fèt. M ba nou 3 rezon ki fè w p ap janm milyonè, ou di mwens ou p ap janm rich, ou p ap janm gen kòb tout bon vre pou w lib finansyèman, w ap toujou rete a moun, w ap toujou nan souf lan tchou. Eskize m ap di nou bagay la, m ap paske gen de lè m oblije vekse, m oblije vekse w pou w ka souke kò w. Ok, w ap toujou nan sitiyasyon sa, w ap toujou nan sitiyasyon prekè, kote ke moun ap ranse avè w, e ou la tèt bese, ou pa ka pale avèk moun, paske si w nan djòb la la, moun nan sipèvizè a oubyen patwon gen dwa ranse avè w, li derespekte w nòmalman, epi ou menm ou konsa, ou pa ka pale, ou pa ka riposte, paske se pou, ou konnen se pou malè w si w riposte. W ap gad videyo sa a, w ap tande pawòl sa yo, se pou yon rezon. Jou a rive pou w pran desten w an men. Jou a rive. Souke kò w! Kòmanse edike tèt. M pa di w pou kouri kite djòb ou, pou kouri al fè frekan a patwon w non. Kòmanse edike tèt ou finansyèman. Si w pa vle depanse kòb pou sa, kòmanse gade bagay gratis yo, plen yo sou nèt la. Lè w monte sou entènèt la, pa fè divètisman sèlman. Edike tèt ou. Aprann vann. Gade pou wè ki movèz abitid ou gen, achte de liv ki pale de habit. Pou kapab genyen les habitudes moun k ap fè siksè. Se swè m pou ou. Avan ane a chanje, m konnen kou ane a chanje nou pral nan di moun bòn ane, nou pral swete moun meyè ve etc. Men menm m tou di w sa alavans, se ta swè m pou ou, e m pa ta renmen ke 2020 an pran w san ke w pa fè desizyon sa a pou chanje lavi w. Kontinye swiv Ret Branche, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, epi ret branche.